rive. Se pa kache bagay la, paske gon lè fò n pale. E m panse ke se pa yon kesyon m te espere nan emisyon kounye a. Se pa m te espere reponn. E se pa yon kesyon kòmsi, se yon bèl kesyon. E m pa t janm kwè kòmsi m ta di w, m te ka jwenn yon kesyon konsa kounye a nan lavi m, nan yon emisyon. E èske pou m ta di m ta gen twòp fòs pou m eksplike l? Pou m di laverite. Pou m di laverite. Pou m di laverite. Wè. Ban m eksplike w yon bagay, mesye. Nan biznis lan, m se yon nèg ki frape anpil. Ou konprann sa m di w non? M frape anpil, m frape, m frape. Men an menm tan tou, m se yon pè de fami. Ou konprann? Gen de lè tou, yo di verite konn blese. Men gen de lè tou, ou konn, li konn pa ko lè, gen de bagay pou eksplike. Pou di tout sa, pou ta di jan l ta dwe ye a. Paske, 10 an de sa, m te ka pi fasil di l. Paske gen jan m t ap di l, gen fason l te ka deranje de lòt moun ki pa t ap twò, m pa t ap twò kyè de li. M pa t ap twò kyè de si l deranje. M pa t ap kyè si l deranje yon lòt moun. Men jodi a m panse ke m ka di li deranje de moun. Ok. Jan l te ye a. Èske w konprann? Men se m pa vle fè sa. Ok. Men li pa t yon bagay ki te fasil nan twazyèm chapit lan. Lò, e li rive m plizyè fwa. Lè m antre, jan w di, lè m antre nan online, e jodi a gade entènèt, gad sa entènèt ap fè mwen menm avè w. Nèg yo pral, se avantaj sa, se avantaj sa m gen sou yo a. Ou chante sa deja? Ou chante l deja. Mesye, mesye, eskize m, mesye. M ap pale avè nèg. Mesye, eskize m, mesye, pa fòt mwen. Pwoblèm sa nou gen avè m nan. Se Bondye ki fè sa mwen. Ou konprann? 21 an de sa m t ap chante entènèt. Dat kòm lè sa nou pa t ko nan bagay sa, nou te nan peyi nou. Ou konprann? E sa k fè m di nou nan granmoun n ap fè bagay yo. Eskize m, mesye, pa avè nou m ye non. A lòt nèg yo m ye. Ok. Ok. A lòt nèg yo m ye. Ok. E sa k fè m di nèg yo nan granmoun n ap fè bagay yo. An di mwen m 21 an de sa m t ap chante entènèt. Jodi a m ka di pitit ou, m ka pale pitit ou entènèt, si m te chante l. Men, se menm jodi responsablite m te pran nan sosyete an. Epi w ap gade entènèt jodi a, se yon kote ki pi fasil pou nèg detwi nèg. Men, nou ka itilize entènèt tou pou n fè kòb. Wè, pou n fè tout, pou n fè bòn choz, de bòn choz, de bòn choz, wè, wè. Men poukisa tout Ayisyen kòmsi chita do entènèt, tout nèg chita do entènèt, yo jounal, nèg la fè tout bagay pou l ap detwi moun, detwi moun, pale yon nèg, detwi nèg la. Epi tout Ayisyen ap like li paske se mal la ki pi fasil. Mal la pa ka prale nèt. Ok. Fòk gen lanmou tou. Ok. Nou pa ka sa k pi, sa k ale pi vit la se mal la. Wè. Paske sa vin fè ke nou pa ka viv tankou moun. Èske w konprann? Men mwen menm, m panse ke Ayisyen, gon lè, m gon chans la, se yon chans ke m genyen. Mesye, m p ap ba nou manti, m pa t espere se yon entèvyou konsa m t ap vin fè. Ou konprann? E paske m p ap ba nou manti, n ap mete m nan yon gwo dimansyon kote m ap di de bagay kòmsi, e, Pale, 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 ou pa gen pwoblèm. M te ka di bonè. Wè. E, kit Zenglen pase o Kap Ayisyen, nèg yo kite m nan otèl. Ok? M antre nan yon Otèl Inivèsèl. Inivèsèl. Non, m pa t konn Inivèsèl. Non, m pa t konn Inivèsèl. Ok. Bon Séjour, Pòtoprens. Yo kite m Pòtoprens. Ok? Lè yo kite m Pòtoprens, apre yon mwa, men m te gen yon zanmi m ki rele Olivia. Nou konn m ap di Wè, Olivia. Olivia, se patnè m, frè m. Ok? Sa misye tèlman m tcheke. Epi gon lè, m oblije ba misye manti a, m oblije di misye m prale, m pa gen chwa. Ou konprann? Paske apre yon prèske yon mwa, m poko m nan otèl la, men bagay la vin ap chanje sou mwen. Fò m met may kounye a. So. Ou jete w Okap? M jete m Okap. Kounye a la, men sa m fè, men m just pase, paske m gon grenn zanmi. M gon bon patnè m ki rele Matisin. Ou konprann? M gon bon patnè m ki rele Matisin. Epi m al machann, epi m al machann, m pale avè l. Epi bon, bagay pa Okap, ou konprann? M al limonad, m ba sa, bon, afè pa m. Epi kounye a m rete, lè m fè sa mwen menm si m fè. Epi m rete Okap. Epi m rete Okap pou, m rete Okap prèske pou yon mwa, m prèske fè yon mwa, yon mwa edmi Okap nan yon lotèl. Men ou konn kiyès ki te zanmi m? Yon, non, kite m pale avè w. Yon ti flannè k ap lave machin deyò a. K ap lave machin, pi bon zanmi m. Wè. Misye kokobe. Misye mouri. Sa se pi gwo moun m pèdi nan lavi m. E, shit, mesye, n ap fè m pale yon bagay dwòl. Men, se nan randevou konpa ye. Yo fè pati dezyèm chapit lan. Gade sa, gade sa, kite m di w yon bagay. Kèlkeswa atis k ap vini la, lè nou pral pale avè w, nou gen done yo nan men nou deja. Yeah. Ou wè, se pou sa n di w pi bon zanmi w se ton nèg k ap lave machin. Ou pèdi tout zanmi. Li te tough, man. Wè. But li tough lè l mouri, lè misye mouri, li te tough. Bon, nou konprann emosyon an, men, se pa bagay ki fasil. Wè, piti sa, misye te pran swen Gracia anpil. Yeah. Gracia, m konprann emosyon an, m konprann emosyon an, men, e se pa fòt nou, se yon entèvyou, fò n te raple sa. Yo, mesye, n ap eskize m, men. Yeah, m konprann, m konprann, m konnen kisa misye te vo pou ou. Ti flannè sa ki t ap lave machin akote otèl la. Paske m pa t gen zanmi, m pa t gen moun. Tout moun delage w. M konnen. Se ki te ban m manje. Wè. Yeah. Misye lave machin, l ap bay Gracia manje nan pòch li, medam, mesye. Pou 2 mwa. Wè, wè, wè. E Gracia tou, misye te genyen sa kòm rekonesans, misye pa t janm lage ti flannè sa. Bon, nou konnen se de bagay ki difisil. Ok, Gracia, nou konnen sa di, ann nou gade e nan moman sa, ann mete zanmi sa de kote, e ann nou di paix à son âme. Non, gon lè bagay la rive fò n tough. Paske mwen, m se yon nèg tough mwen ye. Èske w konprann? M se yon nèg tough mwen ye. Fò m di l. So, misye, m fè 2 mwa a misye sèlman, kòm zanmi m. Paske m pa janm pran lari, ou konprann? Se misye ki fè tout afè m. Yeah. E lè sa ou te nan otèl Universel? Yes, Okap. Wè. Epi apre m moute Bahamas, epi de Bahamas m rantre Miami. Epi se la m epi Miami, so, nou fè online. An nou fon ti gade, an nou fon ti gade airport la, lè w pral moute Bahamas. Ou te jwenn yon bèl respè nan airport la tou. M te jwenn yon bèl respè, men tout bagay yo te di. Wi, wi, non, bagay yo, nan epòk sa, bagay yo te di menm, te gon ti bagay ki t ap pase nan peryòd la, nan kesyon de moun ap monte Nassau. Kite Okap rive Nassau, li pi di toujou. Rantre Miami ankò, se yon bagay tèt chaje, anraje nèt. Konprann? Tèt chaje, anraje nèt, men de gwo sakrifis. Men, jan m te di l la, m te di l nan pwa pa m. Men m pa ta fè l si manman m te mouri. Si manman m te mouri, si se manman m ki te mouri, m t ap ret Miami. So, m pa t ap care, man. M pa t ap al, m pa t ap fè tout bagay sa yo. Konprann? Men mizik, man, se lavi m, man. M te pare pou m fè tout bagay. Se sa m di nan mizik ki Gracia Delva. Sa vle di ke pran prizon pa t, pran prizon pa t, li pa t yon pwoblèm mwen. Pran prizon pou chante, pou zenglen, sa pa t pwoblèm mwen. Men, Gracia, nan.